M swete nou kòmanse wè klè, pa vre? M te di nou m ap fè Janmsotba kite ni Mami Boy. M ap fè wè anba yo tout. Depi yè la, m p ap di misye poste kote m te konn mande l menm yon dola. Wè l ka poste l? M wè l ap poste videyo epòk la m t ap di se kòb mwen a Minel ap fè. Of course se kòb mwen a Minel t ap fè. Bon se mwen k di l e nan videyo m di m s on nèg ki onèt. Sa w ap poste la? E misye panse tankou l ka fè m pè, tankou m di m pral ripòte l, li kouri ripòte m anvan. Sa w pral di nan, m ta renmen konn sa w di nan ripòt la. Ou konnen si w fè yon fo ripòt nan mouda m tou m ap mete w nan cho. M pa pè w non baz. Ou pa wè lè w t ap pede pale de trap alman, trap alman pa di w anyen. M pa trap alman non baz. Ou moute nan yon live avèk Red Auto Center, ou di m konn mande w kòb, ou rele m wi. Sou ki nimewo ou rele m nan baz? Sou ki nimewo? Ou ekri m pou bay mechans lan, pou bay madanm mechans lan, e m fè w repons. Pa t gen bagay kòb ki pale. Ou m tande m ekri w sou WhatsApp oubyen m rele w sou WhatsApp. Bay prèv lan, depi yè m ap di w bay prèv lan wi. Ni ou menm tou Red Auto Center, n ap jwenn avè m wi. Johnson pa moute sou live pou l di konsa, m konn mande Red Auto Center kòb. Figi sa wi. Tankou m wè misye poste Okada pral nan kot. Kiyès ki vin la k di nou m pral nan kot? Tankou se yon enfòmasyon misye al chèche. Se pa mwen ki vin la m fè video sou paj mwen m di nou m pral nan kot tèl lè tèl dat. M bay menm room mwen pral nan kot lan m di moun yo vin gade mèvèy. Tankou li poste yon bagay mwen di deja. Baz demen si Dye m ap fè ripòt nan mouda w m pral nan kot house lan pou ou. E tonnè boule m janm sot ba w ap bay kote kada konn mande w kòb. Fò pèp lan wè anba nou mesye. Pran pòz n ap ede ti jèn epi y ap kraze mouda ti jèn. Ou vin nan Fòs Akademi y ap ede jèn. Mwen menm ki s on jèn, w ap blaze, ou konn ban m kòb, m konn rele w pou kòb, pa kont nou pa janm pale yon fwa nan telefòn, menm sou Instagram. E kou, pèp lan gentan wè anba w wi. Gade ti kaka pòs w ap fè sou Instagram, sou TikTok. Ou wè yo gen kòmantè, yo gen like, yo gentan wè anba w. Bay prèv kote mwen menm, Gregory Pierre konn mande w yon dola. E m tèlman bezwen w leve defi an, m di w li mèt on fo, li mèt on fo mesaj poste. M ap fè w kite. Ou tande m pral atake w paske w s on skemè. M gen prèv ou s on skemè. Ou ploup ou kouri devan. Fè video. M annik di demen m pral ripòte misye, misye ploup li kouri ripòte m. Tankou sa pral anpeche m ripòte w. M pa pè w baz. M ap fè wè anba ni ou menm ni Miami Boy. Ke 2 je m pete. M pa fè l pou moun bat bravo pou mwen non. Sa m pral fè w wè m pral ripòte w, m pral nan kot house lan pou ou an. M pa fè l pou yo bat bravo pou mwen non. M ap fè l pou m fè wè anba w jan w bay manti. Tankou lè w ap kouri devan, tout sa m di m pral fè, w pral fè, tankou w ap fè m pè. Ou genlè pa konn kiyès ki Kadachikòf lan baz. M di w m tèlman griyen dan m talè, misye poste video kote m ap moutre konbyen kòb mwen fè nan dosye bagay Minel pran pòz ap defann pèp. Yes, bon se mwen k poste l, on bagay sou paj mwen w pran nou reposte. Sa,